Ki menm papa, se la pou nou ta kwaze menn. Ah, se vre menn, sa fè lontan wi menn. Konbyen tan w genyen depi w isi menn? Ah monchè, m gen 2 mwa la menn. Depi m antre isi menn. Paske pa gen aktivite menn, ou konn sa m di w la menn. Paske yon seri nèg byen avè w la menn, ki te di m sot t ap tcheke yon ti travay pou mwen menn, sou nenpòt semèn nèg yo ap ban m manti menn, chak fwa m tcheke nèg yo menn, nèg yo pa janm di m anyen menn. E ou menm, kòman bagay yo ye pou ou menn? Ah, nèg poze menn, mwen menm apèn menn, m gen 2 semèn menn depi m vin isi, nèg pa gen anyen nèg ap fè menn, ou konprann, nèg oblije vin sou plas la la, vin fè ti enjoy, ou konprann. Relax cool menn, w ap pran bagay menn. Ah, oh, ah, monchè, ou konnen m pa ka pa pran bagay, se li tout aktivite menn, paske m pa pran anyen menn. Fò m bwè menn. Bon, menm fimen menm, m konn fimen menn, bon, se paske kòb m pa genyen menn, bon, gade yon ap bon BAD menn. Si kounye a si nou gen kòb nou t ap travay la, sa nou t ap fè menn? Enben menn, enben menn, m gen sigarèt la, si w ap pran bagay la, w ap pran bagay oubyen n a limen l talè? N a limen l talè menn, poze menn, talè n ap fin bwè bagay, ou konnen n ap fin bwè, ou konnen fòk nou chita la menn, nou pran ti detant nou menn, paske pa gen anyen deyò a vre, anyen serye vre menn. Se pa yo li ye. Ayiti anlè nèt. Sa y ap di deyò a. Kèt, mesye! Se pa de Ayisyen ki sou plas sa la? Ou kwè nèg sa w ap bwè la, menm? Nèg yo genlè pa konn prensip peyi a menm. Nan peyi isi, patnè m, moun pa ka bwè sou plas menm. Fò m pale a nèg yo paske nèg yo andwa fèk vini. Fò m pale a nèg yo menm. Wè mesye pandan n ap pale a, men youn ki pran foto wi. Kèk foto. Kèk foto. Epi l tou pran foto ankò wi. Yo, men. Ki nèg k ap vire sou nèg yo? M pa konnen. Barclay, foto konsèy pou nèg yo men. Bon, an di se Ayisyen yo ye tou mesye. Bon, de nèg an espanyòl. Sa k gen la mesye? Nou anfòm mesye? Anfòm mesye, sa k gen la? Ah bon, nèg yo se Ayisyen mesye. Nou ka toujou pale avèk yo. Sa k gen la menm? Respè mesye, respè. Monchè, nou wè n ap vini la, nou wè nou de nèg chita. Nou pa t menm konnen si se Ayisyen. Poze nou la. Nou te menm pè abòde nou mesye. Sa k pase? Nou pa konnen wòl peyi a. M pa konn depi, m pa konn konbyen tan nou gen isi. Monchè, m apèn gen 2 mwa la isi. E ou, kòman ou rete isi? M gen 2 semèn menm. Ah bon? Mesye, mesye, sa w konnen li ye, mesye? Se sa k fè pase. Nou menm n ap vin la, nou toujou vin pran ti detant nou sou plas la. Ou konprann? Men, sa k pase nou, sa ki fè nou panse ke n fèk vini, se paske sa nou, sa n ap fè sou plas la la. Bon, si nèg yo te konn sa n t ap di, yo pa t ap kontinye bwè non. Lalwa isi pa admèt li, lalwa peyi a pa admèt moun bwè sou plas. Sa w di m la? Oh baz, sa, pandan m ap di w sa, si lapolis wè w la, ou riske ap pran multa la baz. Sa k rele multa? Multa se kontravansyon menm. Kontravansyon, ou riske ap pran kontravansyon la menm. Bon, nou p ap menm travay la menm. Paske, bon, si nou p ap menm travay, nou p ap gen kòb pou nou peye multa. Nou pa konn pri a egzakteman kòman l ye. Nou pa, lwa peyi a pa pèmèt li. Sitou pou kounye a mesye, fòk yo depi nou ye la, misye dwòl anpil. Nèg sa tèlman dwòl e mwen m gen presyon, m gen presyon misye di, misye se yon nèg ki rasis, ki diskrimine. Ou fin pale, Donald. E nèg sa yo menm politik yo genyen, menm politik repibliken. Donk, mesye, konsèy nou pot, konsèy pou, peyi a fòkè menn. Konsèy nou pot pou nou, mesye, se pa kontinye. Nou ka fè l lakay nou, sou kabann lakay nou. Mwen m bwè tou, men m p ap fè l sou plas la paske m pa t konnen. Men kounye a m vin konnen m pa fè li, men m fè nou konnen tou nou menm pou nou pa fè l paske si gen polis ap pase la, nou riske a multa. Donk, m ta swete n pa fè l, men nou p ap travay. Non, nou pa, m gon patnè men, e pa de manti l ap ban mwen men, sou nenpòt 2 semèn la, chak jou misye di l ap fè m jwenn yon travay, chak jou men, a zewo frape men. Non, nan moman la, travay difisil anpil nan moman an men. Konbyen tan w gen isi menm? Konbyen tan w gen isi? Mwen, m nan nenpòt 3 zan isi la. Nan 3 zan isi, men mwen m ap travay gras a Dye men, men kounye a la pa bon. Chache yon ti tou kote pou mwen, kote w ap travay la. Men misye pa pale espanyòl, ou pa gen kanè. E kounye a ba yo fò pale espanyòl. Non, nan moman l konplike konsa, men fò n eseye kanmenm paske nou tout se fanmi ayisyen, ayisyen gen yonn ki pou ede lòt. Donk nou pa ka kite nou la konsa. Men konsèy m ap ban nou ti mesye, menm si n poko ap travay, pa fè sa k dwòl menm. Paske isit se yon tè glise, sitou nou menm ayisyen, toujou gen move pawòl y ap pale de ayisyen. Ansanm n ap viv mesye nou menm. Nan menm kay n ap viv ansanm. Yeah, nou pa viv nan menm kay non menm. Nou pa viv nan menm kay, nou te rekonèt depi Ayiti. Kòman ou fè la? N ap prale oubyen nou poko gen telefòn? Monchè, m poko gen telefòn. Enben, m ap oblije ale avè nou, m ap moutre nou kote m rete. Epi, N a tcheke m jodi dimanch. N a tcheke m lendi bonè, demen maten bonè, avan m al travay. A men pa gen pwoblèm non, men. Yo, yo, Lesansyèl la men, se Ayisyen nou ye, si nou wè yon bagay k ap bon pou nou, nou Mesye, m kontan pou konsèy la, mesye. Men mesye, mesye, nou oblije, nou oblije. Yo, m se Kibi, men. Baz, baz, bon, Non pa m se Wallace. Bon chasè la, oblije mete l nan chasè a menm. Ann ale. M ap tou kite sa la menm, paske m pa vle al mache avè l menm. Ou konprann? Nou pa bezwen gen kontwòl de anyen. Ann ale, demen, si jan m di nou, m pral montre nou kote m rete, demen pou nou pase, pou nou al fè travay la.